Donald Trump, ansyen prezidan ameriken an e kandida a la prezidans pou l kapab jwenn yon lòt manda pou ane 2025 lan, rive fè mond lan sezi yon lòt fwa avèk yon deklarasyon enkwayab li fè kont prezidan Putin. Prezidan peyi Larisi a, nou konnen ki pa manje anyen ki frèt. Kote Donald Trump rive deklare nan yon entèvyou li t ap bay yon jounal ameriken ki rele Wall Street. Kote l fè konnen, madam mesye, si gè Ikrèn ap fè avèk peyi Larisi a pouswiv, l ap fwape peyi Larisi. E m ap enfòme w ke se peyi Larisi ki gen pi gwo zam nan mond lan, selon enfòmasyon. Anpil moun vin ap poze kesyon, kisa k ap pase Donald Trump konsa? Poukisa l ap plede fè yon pakèt vye deklarasyon konsa? E m ap raple w madam mesye, sa pa gen twò lontan ke prezidan peyi Larisi a, ki se Vladimir Putin, te fè konnen se Kamala Harris l ap sipòte, kandidat ki anfas Donald Trump lan. Si Etazini ta va frape Larisi, kisa ki kapab pase madam mesye? Pwiske tou 2 peyi sa yo, yo gen nikleyè. Eske ou panse youn pral kapab parèt anfas lòt pou l frape l? Pi gwo zam peyi Larisi gen nan mond lan, li rele Sarmat, men Ewopeyen yo, yo rele l Satan 2. Si Donald Trump ta rive ranpòte eleksyon an, l ap devni moun ki plis ansyen nan istwa peyi Lèzetazini Damerik ki eli. Yon lòt kote, madam mesye, Sekretè jeneral otan an ki se Mark Rutte, li fè konnen, si Kore di Nò voye twoup li nan peyi Ikrèn pou al ede peyi Larisi batay avèk Ikrèn, sa pral kapab yon eskalad sinifikativ. Humm! Madam, mesye, m envite w chita. Mwen pral kapab ba w plis detay e pataje avè w lòt enfòmasyon. M ap raple w ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l, e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo anpil. Humm! Nan yon entèvyou, ansyen prezidan ameriken an e kandida a la prezidans ki se Donald Trump t ap bay yon jounal ameriken ki rele Wall Street, ebyen li te rive deklare madam mesye, Vladimir Putin, si w pèsekite Ikrèn, ebyen m ap fwape w trè fò kote ou p ap menm kwè. Je frapperai en plein milieu de ce foutu Moscou. Humm! Aprè deklarasyon madam mesye, anpil moun pa kapab konprann kisa k ap pase Donald Trump konsa, kisa ki fè l fè deklarasyon an konsa? Waw! Ebyen nan menm tan an, Donald Trump ajoute pou l di ke l pa ta vle fè yon bagay konsa. Pwiske li menm e Putin se 2 bon zanmi. Men ke l pa ta gen chwa. Eske Donald Trump kapab fè yon bagay konsa? Wi li ka fè l. Non, li pa ka fè l nenpòt fason. Rezon ki fè m di l kapab fè l, se paske depi moun nan gen materyèl, li kapab aji. Men konsekans k ap vini pou li a, li kapab vrèman di. E nou konnen Larisi ap goumen avèk Ikrèn, sa gen plis pase 2 zan depi dyèl sa li menm l ap fèt. E Etazini se youn nan peyi ki sipòte peyi Ikrèn plis nan gè a. E si se pat peyi Etazini ki te kenbe gè a, gè a te deja fini lontan. Madam, mesye, avan menm peyi Larisi te atake peyi Ikrèn, Vladimir Putin te deklare Katriyèm gè mondyal la, li poko konnen kòman la pral fèt, kisa ka pral fè l, paske tèlman pral gen nikleyè ka pral tonbe, latè prèske p ap egziste ankò. E peyi Larisi se peyi ki gen pi gwo zam nan mond lan. Ebyen l te gen Satan 1, aprè l vin gen Satan 2. E gè sa k ap fèt avèk Ikrèn nan, anpil moun k ap analize e gè, nou kapab di, ebyen yo fè konnen pa gen peyi aprè Larisi ki ta kapab kenbe yon gè nan degre sa. Paske plis pase 50 peyi ap sipòte Ikrèn, men Larisi still kontinye ap batay. Madam, Mesye, si Donald Trump ta rive ranpòte eleksyon an, l ap devni moun ki plis ansyen nan istwa peyi Lèzetazini Damerik ki eli. Yon lòt kote, madam, mesye, Sekretè jeneral OTAN an rive deklare, nou konnen ki rele Mark Rutte, ebyen li di, si peyi Kore di Nò ta voye sòlda li al akonpanye sòlda peyi Larisi yo pou goumen avèk Ikrèn, peyi Larisi ap make yon eskalad sinifikativ. Men li fè konnen alyans lan poko konfime ke gen twoup Kore di Nò ki akonpanye twoup Larisi nan peyi Ikrèn. Men l di wi, sa kapab chanje bagay yo, sa kapab fè bagay yo pran yon lòt anplè nan gè Ikrèn avèk peyi Larisi a. Gen plizyè gè k ap fèt nan mond lan, Gen Izrayèl avèk Palestin, gen Liban avèk Izrayèl, Larisi avèk Ikrèn, e gen la. Iran ki te atake peyi Izrayèl, peyi Izrayèl di li pral reponn e l pral frape peyi Iran trè fò. Madam, mesye, nou poko janm konnen kisa k pral pase nan mwa oubyen nan ane k ap vini la yo. Men n ap mande w rete konekte avèk paj la. Nou pral kapab kontinye chache plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. Mèsi, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.